Mario Andrésol, secrétaire d'État à la sécurité publique. E nan wikenn nan, sekretè deta rele m, e se li ki te rele m, pa mwen ki te rele l, se li ki te rele m. Epi nou fè yon bon echanj sou, dabò, travay ki merite fèt atè a, kisa reyalite a ye, epi de taks k ap bay annatandan, etsetera. Mario Andrésol santi l yon ti jan enkonfòtab pa rapò a frap li wè l gentan ap pran, kòmkwa gen de moun ki gentan soti pou mete l anfas direktè jeneral lapolis la, Rameau Normil. Jan yo vann bagay la, kòmkwa m ta di w, se li se yon sòt de gran Manitou ki vin gen kontwòl tout sa ki gen rapò avèk sekirite, ikonpri, e kòmsi m ta di w, direktè jeneral lapolis lan se yon sòt de sibaltèn de sekretè deta sekirite piblik la, jan ke bagay la vann o nivo de lopinyon. Mwen di Mario, dabò, sa k vann o nivo de lopinyon an, se apati de yon draf de yon arete kote ke gen yon seri de atribisyon ke yo mete pou sekretè deta a. Se li moun yo li l, yo li sa e yo estime ke se yon bagay konsa li sanble. Mario di mwen, men sa se jis yon bagay, se yon draf, se menm pa yon bagay ki ofisyèl, etsetera. Bon, sa pou Mario Andrésol konprann, anpil fwa, menm lè w wè bagay la se yon draf, e trè souvan li konn vrè tèks la tou. Kounye a, ann pran pou aki ke se ta vrè tèks la. M ap pale de lè m t ap pale avèk Mario Andrésol la. Nan ka sa a, si yon moun se konsa l wè l, li pa fin peche nèt. Li pa fin peche nèt. Paske gen de atribisyon, gen de responsabilite m wè yo konfye sekretè deta. N ap pale de menm tèks la, n ap pale de menm tèks la. Kèlkepa, li trè elve. E mwen di Mario, kounye a, ann nou gade kisa rezilta a ka ye, paske Mario di m, wi, li menm, si bagay sa soti pou vin ap, se konsa l ap vin prezante, depi li menm li nan yon sitiyasyon kote ke li wè se plis tan li vin pèdi, enben nan ka sa, l ap jis rale kò l, etsetera. M di non, m di non, e nou pa ka fè lach, nou p ap fè lach, e ou pa gen dwa fè lach. Misye di, wi, men chèf la, fò w konprann mwen, konprann mwen. Paske si depi kounye a, yon bagay poko menm monte, epi se konsa bagay la, m di, men Mario, si se konsa w wè l tou, patwon, ou mal abòde kesyon an tou. Lè w te chèf la, pa t gen tout rezo sosyo pa t gen tout enpòtans sa a, non. Ou fè yon pakèt tan kòm direktè jeneral lapolis. Jodi a la, sa rezo sosyo ye jodi a, e pa sa l te ye lè w te la, non. M di si se pou sa, ou p ap ka adapte w a sa k ap fèt atè a, non. M di misye, pa egzanp, èske w te konnen ke w gen dwa gen yon nòt ou bezwen fè sòti, ou jis mande yon sekretè tape draf la voye pou ou, men otomatikman l gentan nan lari? M di sa l ye wi jodi a. Fò w prè pou w viv a sa a. Paske se reyalite nou l ye. M di si w pa prè pou w viv a sa a, ou gen pwoblèm wi tonton. Hein? Ou gen pwoblèm. M di jodi a mwen menm kesyon pa m pou ou, èske w konprann sa reyalite a ye? Misye di m wi, l konprann reyalite a ye. E misye di m reyalite ke l gen la, l pa diferan de reyalite ke lè l te la non, pa rapò a de moun pa egzanp ki te la pou fè dezòd, de moun ki te pou finanse dezòd, de moun ki te pou antreteni dezòd, etsetera. Kounye a se idantifye yo, epi se pran dispozisyon pou pran, osi senp ke sa. Ok, se pran dispozisyon pou pran. Natirèlman, nan ka entèvansyon lapolis fè yo, Mario Andresol di mwen ke li estime ke efektivman gen dè entèvansyon e ki pa bay rezilta eskonte. Epi li ban m yon egzanp, li di m, tande, ann di pa egzanp, gen yon seri de operasyon k al fèt. Lè w ap gade an tèm de bilan, ou wè pa egzanp, gen tan katouch ki itilize pou operasyon sa a, lè w gade volim katouch ki itilize, epi pa gen yon chèf gang ke yo arete, li poze yon pwoblèm. Donk, li vin pa pwopòsyonèl. Sa vle di ke operasyon an gon jan l mennen ki prèske parèt ak yon gaspiyaj ke yon bagay ki striktire ki pou bay yon rezilta. Anpil moun di sa tou. Anpil moun di sa. Lapolis bay bilan yon operasyon ke l al fè nan yon baz, pa egzanp, ki gen gwo bandi. Toutotan se de ti sòlda ke lapolis ap di ke li ki atenn mòtèlman. Men, dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Ok? Dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Toutotan ke yon operasyon k al fèt nan yon baz kote gen de gran bandi, ki gen gwo non, toutotan w pa tande non sa yo ki tonbe oubyen ke yo arete, pou popilasyon an, operasyon an echwe. Antouka, l pa reyisi. E sa fò nou dakò, se sa l ye vre nan tèt moun yo. Nou pa ka rive nan de gwo baz ki gen de gwo chèf ki toujou se yo menm ki gwo majò, jan tout moun konnen se yo, epi lè n vini n toujou prezante de moun, epi sa se sòlda entèl, sa se sòlda, popilasyon an estime rezilta a y ap tann nan e pa li sa. Sa se klè. Sa se klè. Mario Andresol eksplike m ke, men, se menm pa yon biwo du secrétaire d'État, se menm pa yon secrétairerie d'État. Se yon biwo ki gen yon sekretè deta ladan l. Sa moun yo ap fè l pase an tèm de gwo chèf, de gwo responsabilite a, men se pa vre, paske li se jis yon biwo. Wi, men mwen di Mario, gon bagay pou w konprann, se pa sekretèri deta k ap fè pòs la. Nan jan sa prezante an Ayiti, se moun yo, se pèsonalite moun yo ki fè sa. Se pèsonalite moun yo. Epi m ba misye yon egzanp. Mwen di misye, pa egzanp, Bob Manuel te sekretè deta sekirite piblik. Pierre Max Antoine, alepòk, te minis jistis. Men, depi w rive sou Bob Manuel, ou wè Bob Manuel te pi gwo chèf ke Pierre Max Antoine, wi, ki te minis jistis la. Sa di, sa depann de kijan Bob Manuel te vann tèt li. Bob Manuel pa t vann tèt.